Nou poko wè medam. Lòt semèn nan se shopping li pral ye. Shopping menm. Sa se kay la. Wow, kay la vrèman bèl wi. Anpil, anpil. Yon kay ki koute m anpil kòb wi. Jan m di w la, kay sa. Nou konbyen moun ki rete nan? Jan w wè kay sa, epi se bèl kay. Oh, nice. Bouke mache anpil, anpil, anpil. Ay, mwen vrèman fatige. Apre sa, di m non, kòman sa ye? Ou wè kay la? Ahan, m renmen l wi, vrèman bèl. Tout bagay byen òganize, bèl bagay nèt. Bon, m fè anpil chalè la wi. E, ann al chita deyò, anba galri a pou n ka pale. Ok. Pou m ba w esplikasyon kay sa. Wè, chita la. Sa e ti kote ou ka pran ti plezi w. E nou konbyen ki rete nan kay la? Pou byen di w, kay sa, se kay pa m li ye, mwen k achte l. Men m te gen yon patnè m, nou alèz anpil, nou byen. E m te bay misye yon kle, chak li bezwen manje oubyen li bezwen dòmi tou, li kapab vin dòmi anndan kay la. Men piske ou vin la jodi a, e talè konsa m pral gen kle a nan men m, m pa vle pandan ke w anndan an, epi pou ouvè pòt la sou ou san ke li pa t konnen w anndan. M pral jis di misye, e madanm mwen vini, pou li, pou l ban m kle a, bagay, pou l, men lè l toujou bezwen manje, li ka vin manje l la. Sa w panse? M pa gen pwoblèm ansanm avèk li non, epi se pa yon moun ki malelve li ye, m pa gen pwoblèm ansanm avèk li non. E m pa kwè misye move moun paske mwen ak misye zanmi lontan depi lè m vin isit se avèk misye m zanmi. M pa konnen misye pa move moun ditou. Bon, vini m al montre w chanm nan, epi m pral dèyè kle a pou m kapab vini rapidman pou nou kapab soti. E ou fèk vini, fòk nou soti, m al montre w lari a e n al fè ti shopping, ti makèt. Vini m al montre w. Jessica, shopping menm? Piga w bliye m non pitit. W a mennen m dèyè w. Ou grate l la. Oh oh, sa vle di se manti m ap ba l? Anben demen si Dye ve, ann al fè shopping medam. Enben, m ta byen al avè w pitit. Ou gen lajan? Ou deja konnen cheri sa w pa menm bezwen mande sa. Nou prale demen si Dye vle. Enben, w a pase chache m wi. Pa de pwoblèm. Ok. Sèlman prepare nou, mete nou byen fre paske nou konnen ti mesye yo deyò a renmen medam yo byen fre. Kòman ou wè nou sanble grimas, ou pa wè kòman m abiye? Sa m konnen, lelelele, m konnen w deja. Ou deja konnen se yon limena, chita la pitit. Konsa madanm. Anben, nou deja gen randevou nou pou n al nan chanm. A kilè pou nou vin demen si Dye vle? Bò 2 zè konsa cheri. Mezanmi. Se yon granmoun la mesye. Sa misye gen lap pale konsa mesye. Se konn talè a la m sot manje, m bwè ji, bon bagay nèg. Yo pa bon mwen nèg. E tou nòmal pou wap manje pou wap bwè ji, bon lè kay ti mak la nan men w la wap byen pase lakay li. E tou nòmal pou wap manje. Ou konnen ay patnè m ye, m vin nan peyi a nèg la ki rekonèt monchè. Nèg la bon patnè m li ye men depi Ayiti m la sot. Menm menm menm. Ki kle sa y ba w la? Pou kisa y ba w kle sa la? Sa m di w la baz. Mwen ak misye depi Ayiti nou leve ansanm. M vin nan peyi a, m pa gen moun m rekonèt, se li menm m rekonèt. E lakay li m ale, lakay li m fè ladesant mwen. Antouka mon amour, un plaisir. Pa gen pwoblèm. Rete tann nou demen si Dye vle, n ap pase ak 2 zè ok? Anben ok cheri, dakò. Bye bye koukou. Ok boubou. Medam sa yo son istwa. Vin lakay moun fè ji sèlman yo pwòp, veye sa w ap fè. M bliye si m t ap makiye menm. Lòt Ti Mak nou leve ansanm. Ya. Ke w sot Ayiti ke w vin nan peyi a, ke w pa gen lòt kote pou ale, se lakay ou vini. Sèlman, gen anpil nan nou konsa, nou konn pran pòz antre nou zanmi, nèg anpil tou, epi poutan, aprè dezi anpil, se nou menm k ap trayi. Ou mal pale, baz. Mal pale. Mwen misye. Si w konnen mal pale, mande Patrick pou wè. Monchè, sa w di a, ou di yon bèl pawòl la vre wi nèg. Ou deja konnen zanmi isi pa dire baz. Pa panse m wè nèg la byen ansanm avè w, pa devan madanm li baz. Y ap tchike w anba a frè. Pa wè l konsa non mesye. Kite nèg yo non men. Pa wè l konsa non mesye. Nèg yo alèz, men pwoblèm ki pase, mwen sèl rezon m ka bay misye, sa vle di nèg a jèn gason li ye, li menm jan avè w, fòk ou gen brenn, fòk ou met brenn sou pou al travay, e pa chita sou reskonsablite misye menn. E sèl ti pwoblèm sa m gen avè w papa. Pase e lè nèg la gen madanm tou demen si vle, kòman ou pral reflechi ak sa? M pral travay men m fèk parèt nan peyi a men m poko gen papye. Ah, ou pa dwe ap fè l konsa papa, pa met espwa sou moun. Se pa gen espwa pou di vant ou plen sou kay moun sèlman non mèt la, fòk a moute chodyè lakay ou yon lè pou bay moun manje tou mèt. Bon, imajine w mesye. Imajine w baz. Wè wè misye. Tchip sou mesye, pa gen pwoblèm non. M pa tchip sou ou non baz, zanmi m nou ye. Ban m di w yon bagay, gade. Imajine. Se zanmi m nou ye baz, ni ou menm ni Ti Mak se zanmi m nou ye, m pa tchip sou ou, m pou, m sou rezon baz. Imajine w mesye. Wè misye k vini Kongo la nèg. Gade gwosè, gade gwosè nèg la. Sèl manje kay moun wè gwosè l nèg. Patrick, ou wè misye di vini Kongo? Ki ka se kèk aksyon misye vini pi fè anndan kay moun yo. M pa konnen. Abe kounye a misye ap vin di konsa ke misye vin Kongo a. Vye nèg, vye nèg Leyogàn. Pa nèg Leyogàn, nèg. Mesye, mesye, sa k gen la mesye? Oh, zanmi m nan. Poze papa. Ah wè, men non papa, poze nou mesye. Depi maten w sòti m pa wè w. M pa di w te Monchè, viaje a te anpil, viaje a te anpil patnè. Se, kòman sa ye, kòman jounen nou pase mesye? Ah, monchè, nèg anfòm men, depi maten la men nou pa wè w men, kote w te ye? Monchè, bagay sa se yon long istwa, m la gentan esplike nou. Jedson se ou m te bezwen men, m gon bagay si m bezwen pale avè w la men. Eskize mesye. Mesye, eskize m. M pral pale. M pral pale. Pase nou frè a. M pral pale. Pase non, byennere. Ale non byennere. Ou ki ka. Demwazèl la papa. Atande pase pye w. Alon byennere mesye, gade misye mesye. On nèg jwenn kay, l ap dòmi. Ann pale men. Monchè antanke patnè men, gon bagay m te vle di w, m pa konn si sa ap deranje w men. Ann pale monchè. Ou sonje m te di w m t ap voye dèyè madanm nan? Se sa. Bon, jodi a m pa t al travay menn e madanm nan vini. M santi m Madanm nan vini men. San pwoblèm. San pwoblèm. Monchè gen bon ajans toujou menn, gen bon ajans. Kote pou di san pwoblèm monchè? E monchè pou m vini dwat menn, m pa konnen si sa ap deranje w menn. Se kle kay la m te vin dèyè. Oh shit! Forè, di nèg yo m ap vini. M gen fanm tout kote, m gen fanm ripetsyon. M gen fanm ki zizi, m gen fanm livrezon. M gen fanm nan legliz, m menm gen nan prizon. M gen fanm k ap vibe toutouni, pa nan televizyon. M gen fanm tout kote, m gen fanm ripetsyon. M gen fanm ki zizi, m gen fanm livrezon. M gen fanm nan legliz, m menm gen nan prizon. M gen fanm k ap vibe toutouni, e pa nan televizyon. Fanm fè m.